Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou. Nasyonal paske l ap bay djòb a jèn fanm, jèn gason lan 10 depatman yo, kote ke nou pral genyen pou nou pale avèk kowòdonatè nou yo, sansiblize plis moun pou entegre yo, pou n vann yo, pou lajan lotri sa a al fè yon bagay ki ka yon souvni lan memwa chak grenn Ayisyen. Paske nou konnen gon domèn, depi nou touche l, jan nou te fè pou eleksyon an, se LEH ki te bay le ton malgre li te lan yon sitiyasyon difisil. Ekonomikman, politikman, paske nou gen anpil kontrent politik tou, men lanvi de fè, anvi nou genyen, sipò ke nou jwenn tou lan piblik la, ou konnen chak kote m ale jouda, yo mande kilè lotri an ap tounen, enben lotri an tounen pou tout bon avèk loto 90 la. Kisa pou moun fè pou l jwe loto 90 la? Ah, kiyès ki ka, alò, m pa konnen. Kisa pou fè pou jwe loto 90 la? W ap jwenn 2 ajan atravè tout peyi an. Apati de jodi an, nou pral nan tout peyi an, moun yo, yo gen fich yo nan men yo. 2 ajan, 2 vrèman, 2 jèn ki prepare pou sa. Ki pral pale w de lotri nasyonal, ki pral pale w de loto 90, w ap bezwen 25 goud pou gen 1 milyon, pou gen 400 mil goud, pou gen 200 mil goud si se twazyèm pri. Alò, premye pri an se 1 milyon de goud, dezyèm nan se 400 mil, twazyèm nan m kwè se 200 mil, m pa gen tout chif yo nan tèt mwen, e gen de prim de konsolasyon pou lòt moun ki pa gen gwo lo a. Alò, fò m di w ke pou lè w di kisa pou moun genyen, lè w jwenn yo, se lotri nasyonal. Se yon pwodui Leta ayisyen ap fèt pou touche plis moun nan peryòd difisil ekonomik yo. E jan m di w la, n ap fè l nan 10 depatman. Gen yon dat pou tiraj la oubyen chak jou? Oh, dat pou premye tiraj la, se nan okazyon 90èm anivèsè la, se 6 avril 2017 la n ap fè l. Se premye gwo tiraj nou n ap fè l. Mesye polisye yo di yo fò yo jwe bòlèt la pou yo fè lotri a mache, paske lotri a te konn peye lapolis, li peye, li fè Pelig, li fè yon pati nan gran ri an. Ou wè nou te salatoryòm, se pou nou renouvle les bonnes choses ke lotri an te konn bay lan sèvis li t ap bay a popilasyon an. Sa vle di ke rèv nou se refè popilasyon an viv menm avantaj sa yo lan enterè moun ki lan kat kwen peyi an.